kot zanmi m nan la e m pa menm di manman m si m ap soti, epi mennaj mwen ankò ap vin kote m, m pa menm konnen si m soti menm. Sa m sot fè la? E manman m pa t menm avèti manman m di m t ap soti. E m pa vle pou lè l vin lakay mwen an pou l pa wè m, pou l pale, pou l bay kèt, sa m ka fè la, m pa wè sa m ka fè la non. M pa wè sa pou m fè, m bay efò m al kay zanmi m yo. Ok, m ap gade m wè sa m ka fè, m ap gade m wè sa m ka fè. Kè mesye m kontan konsa. Sa k gen la frè? Yo, sa k ap fèt frè? Yo, mwen ke ou bon frè. Yo, m gon ti fanm la menn. Ti mennaj frè. Mesye gen fanm mesye. Ya. Nou pa janm wè konsa. Monchè, on sipriz m ap ba yo menn. M ap gentan fè nou fè konesans avè l wi frè. Ok, n ap tann. M ap gentan fè nou nan baz wi frè. Nou ta renmen wè l. Ya, ya. Epi mwen m pap ka rete non frè, paske m te gen bon randevou ansanm avèk li la. Ya, ya, gentan rive fòk m ale mesye. M ap pase nan baz wi. M ap pase paske m gen randevou avèk li la, lè a gentan rive sou mwen. Fò m ale menn. Lakay manman l prale, li te ban m randevou pou m vin lakay li. Wi oh mwen renmen mawozo sa. Monchè depi Fèti ka gen fanm mwen m ka gen fanm. Paske m plis gen pawòl ke misye. Ou konprann? M gen pawòl ke misye. Fanm la wi, bon si nou ka pran fanm nan men. Bagay serye wi, fanm nan resan. Kòm nou poko wè fanm nan, nou poko wè fanm nan. Fanm nan resan vre. Ap jere l pou li. Men fò l vin avè l nan baz. Wi, fò misye vin avè l nan baz. E li vin avè l nan frape l. Koze mesye. Bon, manzè gen randevou ansanm avèk mwen, li fin di pou m vin lakay li a tèl lè, li menm ban m lè a. Kounya la pou m rive lakay manman l, men manman l di m konsa, li pa konn kote fanm lan ale, fanm lan sòti, li pa menm konn kote l ale. Donk, m pa renmen sa menm non. Pou yon moun gen yon randevou ansanm avèk mwen pou gade li sòti, li pa menm di manman l sa, sa byen fè m mal. Si m te konnen m pa t al lakay li. Your love is patient. You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life. Sa w fè m la? M pa fè anyen cheri, kisa m fè? Fè m al lakay ou, bon m gen randevou ansanm avèk ou. Ou ban m yon lè, ou pa respekte lè a, e lè m rive lakay manman w, ou pa konn sa manman w di m, manman w di konsa ke ou sòti ou pa menm di l ki kote w ale. Sa pa fè m byen menm. M gen yon randevou ansanm avèk ou, ou pa respekte lè a menm menm menm. Ou pa fè bagay konsa. Cheri, ou pa bezwen pa fache. Ou pa bezwen fache, ok? Non, fòk mwen fache. E pa konsa pou te fè bagay yo. M pa te fè fache. Bon, ou pa byen fache, ou pa byen fache a madanm ou cheri. Ah, m fache, m vrèman fache. Sa pa fè m byen menm non. Pou m gen randevou ansanm avèk ou. M al lakay manman w. Sa byen fè m mal wi. Fè m mache pou granmesi la e pandan ke manman w ap vin avèk ou a, anvan m ap vin la e m vin kwaze ansanm avèk ou. Ba nou konn ki kote w ale. Pa gen fache, cheri, ok? M pa ka pa fache, sa ou pa dwe fè m li. Cheri, ou pa kwè nan mwen, si w ka di m bagay sa, ou pa kwè nan mwen. Oh, cheri, kòman m kwè nan ou a? Menm nan tèt mwen m pa kwè non. Oh! Kèèt, gad on pawòl mesye.